Non, tande, ban m di w yon bagay. Moun abiye chak jou, men moun pa fè mizik chak jou. Ou abiye chak jou. M pa konn si w rann ou kont de sa. Si w abiye chak jou. Ou leve, ou abiye. Donk ou oblije, se yon nesesite li ye. Men ou pa fè mizik chak jou. M pa ka leve chak jou m soti mizik. Ou konprann? Donk mizik pa fèt konsa. So gen anpil fanatik petèt ki konprann ke mizik se yon bagay ou ka just rete konsa w fè mizik. Se enspirasyon an ki pou vini. Mwen menm mwen se yon mizisyen, m se yon mesaje. Donk se lè m jwenn sa m jwenn nan mwen menm m ap bay. E pa mwen k ap fè l. E pa mwen k ap bay. Se vini l vin jwenn mwen. Lè m jwenn li, m pa konn kote l soti. Men li vini. Donk, m tann li vini, lè l vini, m fè sa pou m fè. Widler Octavius, aka Wid. Monchè, m santi m kontan paske nou konnen deja se yon lye kote tout Ayisyen reyini, kote ke nou reyini pou n selebre, pou n pataje enèji nou, selebre kilti nou. Donk, m panse ke ou pa ka pa kontan. Depi w se Ayisyen, ou vin nan lye sa a, ou pa ka pa kontan. Bon, n ap travay sou yon pwojè albòm la ki sanse fini, ki nan miksaj. Donk m panse ke nan kèlke mwa, m pa vle bay dat, n ap pare pou n lage. Bon, nòmalman depi w di Wid, ou wè varyete. Donk, m se yon atis ki pa limite tèt mwen. Se mizik k ap fèt. Donk moun yo ap jwenn, tout moun ap jwenn. Tout moun ap jwenn. Monchè, m pako ka lage l konsa men nou genyen plizyè moun k ap sou pwojè a. Men sa k ap fèt, anfèt se 2 pwojè n ap soti. Se 2 albòm ki gen pou soti. So n ap soti yon premye albòm. Epi nan kèlke mwa aprè, n ap sòti dezyèm albòm nan. Donk se sa n ap fè. Donk gen moun ki sou premye pwojè a, se di ki pa nan dezyèm nan. Ou konprann sa m di w lan? Men nou gen anpil atis ke nou travay avè. Monchè, bon, se paske se kounye a nou sanse prè. Nou sanse prè paske mwen menm mwen se youn nan atis ki m pa sòti mizik konsa. E gen anpil fanatik ki repwoche m de sa. Men se pa fòt mwen, se paske mwen menm mwen se yon nèg ki vreman pran le swen nan sa m ap fè. Donk m pa vle fè nenpòt bagay. Paske se mizik li ye avan tou, ou konprann sa m di w lan, donk m vle pran san m pou m make sure ke m fè mizik. Pou lè m soti mizik mwen, pou fanatik yo di bon, m satisfè. Misye fè m tann men m satisfè de sa misye fè a. Donk se rezon sa ki fè nou pran tan, e donk lè nou pare an nou pare. Non, non, sa pa pote presyon. Ban m di w yon bagay, chak atis gen fanatik yo, ou konprann, chak atis gen yon bagay yo pote. E se sa ki fè bote. Ou konprann sa ki fè bote Etchenmay la, se ke chak atis gen afè pa yo, gen fanatik pa yo, gen koulè pa yo, ou konprann sa m di w lan, donk sa vle di ke Zafèm, li gen fanatik li, Klass gen fanatik li, ou konprann, Zenglen gen fanatik li, ou gen gwoup de moun k ap sipòte l, so mwen menm mwen gen fanatik pa m, so ti sa m genyen yo, m ap pwodui pou yo, donk m pa espèk ke m pral nan konpetisyon a pèsonn, mwen just ap fè mizik pou moun ki apresye mizik mwen, moun ki renmen m, y ap sipòte m, donk pa gen kesyon de sa soti m p ap soti, oubyen m pè soti, ou konprann sa m di w lan, chak moun gen afè pa yo, gen fanatik pa yo. Non, non, tande, ban m di w yon bagay, moun abiye chak jou, men moun pa fè mizik chak jou. Ou abiye chak jou, m pa konn si w rann ou kont de sa, si w abiye chak jou, ou leve ou abiye, donk ou oblije, se yon nesesite li ye, men ou pa fè mizik chak jou, m pa ka leve chak jou m soti mizik, ou konprann? Donk mizik pa fèt konsa. So gen anpil fanatik petèt ki konprann ke mizik se yon bagay ou ka just rete konsa w fè mizik. Se enspirasyon an ki pou vini. Mwen menm mwen se yon mizisyen, m se yon mesaje. Donk se lè m jwenn sa m jwenn nan mwen menm m ap bay. E pa mwen k ap fè l. E pa mwen k ap bay. Se vini l vin jwenn mwen. Lè m jwenn li m pa konn kote l soti. Men li vini. Donk m tann li vini, lè l vini m fè sa pou m fè a. Donk m pa ka fòse tèt mwen pou m al fè de seri de bagay ke fanatik yo p ap renmen, ke moun pral di o sa misye fè la. Donk m oblije pran le swen, m pran le tan pou m swanye sa m ap fè a. E pa respè tou pou fanatik yo, m oblije swanye sa m ap fè paske m konnen deja ke Ayisyen, nou konn kijan yo ye deja. So yo renmen bagay ki santi bon, ou pa ka prezante yo nenpòt bagay. Donk m oblije pran le swen pou m prezante fanatik yo yon bagay ki de kalite, ke y ap renmen. Sa ka rive gen moun ki pa renmen l paske se mizik li ye, gou a koulè ou pa diskite bagay sa. Gen moun ki gen dwa pa renmen l, men kanmenm w ap apresye ke gen yon travay ki fèt. Ou konprann sa m di w lan, sa k ap renmen l ap renmen l, sa k pa renmen tou pa gen pwoblèm. Ou konprann, men yo p ap ka di ke sa pa bon. Monchè, sitiyasyon Ayiti a, li afekte tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye a. Menm si w p ap viv ann Ayiti, li afekte w. Nou menm atis, li afekte nou paske nou konnen chak vakans nou toujou desann Ayiti, ou konprann, fèt chanpèt, so pou n al enjoy nou nan peyi nou, so nou pa ka fè sa. Donk li afekte nou, e tout dyaspora, menm si w pa mizisyen, depi w ap viv isit lan, kanmenm Ayiti se lakay ou. Gon lè fò w al resouse w ann Ayiti, fò w al pran enèji a, fò w al pran feeling nan, fò w al wè fanmi yo. Men la, sitiyasyon sa a pa pèmèt ke nou desann Ayiti pou n al fè sa. Donk, m panse ke kèlkeswa kote w ye an, depi w se Ayisyen, ou afekte kanmenm pa rapò a sitiyasyon peyi a. Donk, se sa k fè mwen menm, mwen di ke mwen sipòte mouvman Bwa Kale a. Lè m di ke m sipòte l, m pa sipòte pou moun, m pa renmen vyolans. M pa yon nèg ki vyolan, ki renmen vyolans. Ou konprann sa m di w la? Donk, m pa preche vyolans, m p ap di moun al fè moun inosan abi, men bay vakabon sa yo merite. Mwen, mwen kanpe dèyè l a 100 pousan. Si m te Ayiti, m t ap ladan tou, m p ap ba w manti. Paske pèp la bezwen viv, menn. Mwen menm ki nan dyaspora, ou menm ki nan dyaspora, nou bezwen al nan peyi nou pou n al rilaks nou. Nou gen fanmi Ayiti, menn. Èske w konprann sa m di w lan? E moun k ap viv Ayiti yo tou bezwen viv. Nou pa ka viv nan yon sitiyasyon konsa, man. Li lè pou nou fè yon bagay. E kòm nou wè tou nou pa gen dirijan k ap panse pou nou, nou pa gen moun k ap panse anyen pou nou. Donk se nou menm ki pou pran responsabilite nou, pou pran avni nou an men, pou nou fè sa k gen pou fèt la. Donk sa vle di ke si pèp la rive yon kote l santi l bouke, y ap pede fè de seri de bagay sou li, y ap kidnape yo, y ap tiye yo. Si yo deside yo menm pou yo defann tèt yo, kòm yo pa gen leta, yo defann tèt yo menm, sa k gen nan sa? M kanpe dèyè l 100 pou 100, frè. Bon, tout fanatik yo, m ap di yo mèsi, e paske si m sa m ye jodi an la, se nou menm ki mete m la a. Donk, m ap mande nou kontinye sipòte m, paske nou bezwen sa nan biznis lan, nou bezwen larelèv nan mizik ayisyèn nan, e nou wè se yon bagay ke nou pa vrèman genyen. Donk, li lè pou nou fokis sou jèn k ap vini yo, pou nou ba yo posibilite, paske tout atis ke nou wè nou gen jodi an la, se paske yo te ba yo chans pou yo la. Donk, ba jèn yo chans pou yo pote sa y ap pote a, paske gon jenerasyon ki prale, men gon lòt k ap vini. Donk, lòt k ap vini an, nou pa di nou neglije sa k prale yo. N ap onore yo, n ap renmen yo, n ap cheri yo, men sa k ap vini yo, an nou ba yo lebra, an nou ba yo pous pou yo moute, pou yo pote sa y ap pote an pou mizik ayisyèn nan. Donk, kontinye sipòte mwen, ou konprann sa m di w lan, epi mwen m ap toujou fè mizik pou nou, nou konn sa l ye deja.